ke si omwen nou retrakte, si omwen nou obtanpere, ke w ap mache nan lojik la. Kisa prezidan reponn? Misye di m, m vle w jwe wòl avoka m. Nou sot menm kote. M ka pa kwaze a nèg opozisyon, men m ap kwaze avè w. N ap gen kwaze nan Nòdwès. Fè sa pou mwen. E li te antre nan pitye m. E m di, mesye, nou gen 2 chwa. Si nou pa aksepte mache, misye ka vin vyolan kounye a. Paske misye tankou se yon koulèv ki anndan twou li. E li bezwen sòti, nou pa bay chans. Pandan peyi lòk la, Jovenel Moïse rele m nan telefòn. Li ban m ti non ke m abitye nan Nòdwès, li di m, Bob, mwen avè w pa t dwe rive la. Ou se nèg Nòdwès parèy mwen. Men fè sèten nèg yo fè w patisipe nan fèmen pouvwa nan men m. Ou te bezwen mete m ajenou, m ajenou. Se ou k ka pale ak nèg yo pou leve m. Quelle humilité! M di misye, sa m fè prezidan? Mesye m prè pou m ban nou 95 pousan pouvwa. Pale ak nèg yo pou mwen. La petite histoire devient la grande histoire sur le plateau. Bob, pale ak nèg yo pou mwen. E misyon diplomatik yo. Pause. Les plus importantes. Sénateur, pause. C'est-à-dire, le président Jovenel était prêt. Prêt. C'est-à-dire, le problème, Se pa bagay pou le problème, anpil moun ap anvi, ap mal tande l, men il était prêt. On est là pour parler la vérité. Il était prêt. Le problème n'était jamais le président Jovenel Moïse, mais l'opposition. Il était prêt. Non, m ap di l, se yon verite. Le problème était l'opposition. Le problème était l'opposition pa ka antann li. Yo mande m pou mwen anbasadè yo panse ki à la base de pwoblèm lan. Séance tenante, mwen rele anbasadè. Mwen dwe rankontre tèl anbasadè. Yo di m, oh, senatè, se difisil, non, m gen ijans. Yo rele anbasadè, yo mete l sou liy lan. Anbasadè, Evalia, se konsa ke anbasadè rele. Evalia, dis-moi. M di, vwala, m gen ijans pou ke mwen rankontre w. Li di, Evalia, viens chez moi vendredi. Et l'opposition recherchait quoi alors? Se sa k pwoblèm mwen. E jodi a, se yonn nan pwoblèm ke mwen te vin gen avèk lopozisyon. E ni mwen ni Kilibatyen. Une autre petite question ke m ta renmen poze w. Yo di ke prezidan Jovenel te aksepte pou l ba ou menm oubyen senatè Quai Bastien. Sa se nan dènye moman yo bay chans pou l sòti. E m di misye, men ki garanti w genyen piske se lentènasyonal k ap soutni w? Misye di, ou mèt pale ak nèg yo, ou gen kontak. Ou konn sa k pase? Dènye apèl ak Jovenel, misye fin retounen rele m. 10 minit aprè m fin pale avè l, lentènasyonal rele m. Tu as eu le président au téléphone? M di, bien sûr. Je viens tout juste de lui parler au téléphone. Qu'est-ce qu'il t'a dit? M di, men sa l di m. Ok, nou dèyè sa l di w la. M reyini lopozisyon ankò. Nèg yo di m, se tèl anbasadè ki te rele w? Mande misye o non de kiyès l ap pale. M rele misye ankò, l di l ap pale o non. Pou m ban nou 95 pousan pouvwa. Pale ak nèg yo pou mwen. La petite histoire devient la grande histoire sur le plateau. Bob, pale ak nèg yo pou mwen. E m fè yon 30 a 40 segonn m pa pale. Misye di, ou nan telefòn nan? M di wi, prezidan. M di prezidan m pral fè yon bagay ke m pa janm di la. Nèg yo pap kwè ke mwen menm avè w nou gen fran pale sa sou kesyon sa. M ap fè yon lòt apèl. M envite tout zanmi yo vin lakay mwen. Nou chita ansanm. M di mesye m ap oblije mete prezidan sou speakerphone. Nou chita ansanm. M di mesye m ap oblije mete prezidan sou speakerphone pou m fè l reprann mesaj. Lè sa kiyès ki te la? Bon, m envite, ou konnen. Depi m di, yo konnen les grands ténors de l'opposition. Tout nèg ap tande prezidan Jovenel. E gon plim avèk papye nan men nèg yo, y ap mete kesyon pou m poze. E tout nèg ap tande. Ki kesyon w te poze? M di prezidan, tout nèg di se mantò ye. Ki garanti m genyen ke si omwen nou retrakte, si omwen nou obtanpere, ke w ap mache nan.